Se yon gwo manchèt. Yon manchèt ki ka gaye kaka. Gen moun ki di m se yon bib pou m te pran pito. Se yon enbesil ki pou di bib la se zam ni. Zam ki jan? Zam pou touye kisa? Bib la pa ka tiye yon marengwen. Yo ale nan legliz batis ki nan ri de la Réunion an, yo fiziye yon dyak, bib li te nan men l. Te gen yon pakèt bib anndan an. An? Sa bib la te fè lè sa a? Li tan pou lèzenbesil fèmen bouch yo nan zafè levanjil. E n ap di tout kretyen sensè, gen de vomisman yon moun bay, se pou bouche nen w lè w ap pase kote l. Pou yon moun di mwen Bib la se zam mwen. Gon pastè ki di, mwen menm m pa bezwen manchèt, m gen labib. Se absurd sa, se absurd. Bib la fèt ak fèy papye. E lè yon nonm jwenn ou avèk yon bib nan men w, epi l fout yon kalòt, ou te mèt gen 50 bib. W ap pran kalòt ou a. Se Bib la ki di m, se Bib la ki di m. Daprè la lwa de Dye, lè yo kenbe w, yo rache yon dan devan w, lalwa te dwe kenbe moun sa rache yon dan devan l tou. E se sa k jistis. Pa egzanp, nou tande y ap pale de jistis pou prezidan Jovenel. Détrompez-vous. Kèlkeswa sa yo ta fè a, l p ap janm jistis pou prezidan Jovenel. Li mouri deja. Lè yo ba w jistis, fò w ka jwi jistis la. Si yo bay prezidan Jovenel jistis, kòman l ap jwi li? Pou yo te ba l jistis, depi lè yo t ap denigre l la, fò de twa minis nan gouvènman nan te leve pou defann li. Kote direktè jeneral yo, sa yo te di? Se sèl Jovenel k ap pede mache pale nan tout kote. Mwen menm m te wè l ap mouri paske l atake de moun avèk virilite, avèk vilans, e l pa t gon moun kanpe dèyè l pou te reprann sa l ap di a. Lè w sèl, w ap fini sèl. Labib di malheur à celui qui est seul. Si m leve yon jou m pa jwenn okenn pastè dèyè m, nou pa dèyè m pou m preche levanjil m ap preche a, se pou ou m ap preche l, m ap chita lakay mwen, m pa pral legliz ankò. E pou ou m la. E pa sa? Sa m ap fè la? M pa konn ras nou, nou pa pitit manman m, papa m, nou pa nan ras mwen. M twouve la. Èske m tòde ponyèt nou pou nou ban m lajan? Èske m peze kou nou pou nou ban m lajan? Bib la di l'ouvrier est digne de son salaire. Pòl te refize salè sa. E m pran sou li, m di m refize salè sa, e m pa ka pèmèt mwen mande nou pou nou peye m, paske kote n ap jwenn lajan sa? Kote nou pral jwenn li? Ebyen, ban m di nou, legliz te toujou yon ame. Mèt di sa? Yon ame. Kòman yon ame ka fè viv an pè? Hein? Yon nonm ki antre nan lame epi l vle viv an pè. Yon bon samdi maten, yo rele l pou l al nan lagè pandan l ap prepare pou l al nan lanmè. Sa pou l fè? Yon bon dimanch maten, l ap prepare l pou l al legliz, se yon sòlda l ye nan lame, yo rele l, gon gè k deklare, sa pou l fè? Oh oh. Bib la di, nou se de sòlda. E Bib la di, pa gen yon sòlda k ap anbarase l avèk afè lavi a, si l vle fè plezi a moun ki anwole l la. Nou pa de sòlda pou n tire kout kouto, kout manchèt, pou n tire bal. Nou se de sòlda pou n goumen avèk Satan ledyab. Yon pastè di, o wi, nou pa ka rete pou n ap goumen kont Satan. Si se pa kont Satan nou goumen, kont ki moun pou n goumen? Lè nou di nou pran manchèt nou, se kont Satan wi n ap goumen. Paske lè yon bandi antre la, ki bandi k antre a? Se pa Satan k mennen l? Se sa k fè m di nou, m te kòmanse esplike nou pwosesis la, chak tan n ba w yon ti kal, n ap kontinye pou n ba w kèk ti kal nan tan k ap vini yo. Anpil moun ou wè k ap viv sou latè jodi a, yo pa dèzòm. Se de demon yo ye. Se de demon. N ap vini pou n esplike w plizyè pwosesis. Nou te ba w pwosesis ti bebe a dènyèman. Kòman ou ka gon pitit ke w fè, se yon bon timoun ke w fè, e pitit ou li ye, men te gon fanm ki t ansent dans le monde invisible menm lè avè w. Timoun pa w la fèt, timoun pa l la fèt. Yo vin ak timoun pa l la, yo mete l anba vant, yo pran pa w la. Sa w konn y al fè ak pa w la? Y al manje l paske l manjab. Timoun sa yo menm yo konsevwa, li pa manjab. Paske pou Satan satisfè, se imen pou l manje. Ou pa konn wè de timoun ki refize koute w kòm manman l? Li tou piti la a, l ap ba w gwo repons. Gade pou w wè, tout bandi yo nan peyi Dayiti, yo tout se de jèn, prèske apeprè menm laj. Se yon bèl jenerasyon nou genyen. Gon pakèt moun ki nan gouvènman la a, se de demon yo ye. Ou panse pou yon nonm rive senatè, men se yon bib l achte epi l li Sòm 51? Se nan baka wi y ale. Yo gen kantite moun pou yo bay par ane. Menm lè w wè y ap òganize kanaval, ou pa toujou wè gon gwoup de moun ki pou mouri? Ou pa toujou wè gen masak k ap fèt dans le monde? Yon demon, ban m ba w yon ti anekdòt. Gen yon nonm ki antre nan satanism. Demon an ba li, ba l lajan, ba tout sa l bezwen. Men, youn nan kondisyon l fè avè l, se pou l pa janm fache. Èske w wè bagay la? Youn nan kondisyon, l fè 10 kondisyon avè l, dizyèm nan se pou l pa janm fache. Kòman yon nonm ka anba men Satan pou pa janm fache? Se li k fè moun fache, non? Èske se pa li k fè moun fache? Ebyen, kòman pou pa fache a? Yon jou, misye gen yon ti kontak papa l, misye fache, l nève, l move. Satan di w konn sa k pase? Ou gen de bagay ki pral rive w la. Swa ou mouri, oubyen ou fou. Misye tonbe nan yon negosyasyon avèk Satan, Satan di, bon, pou w pa fou, pou w pa mouri, w ap ban m 200 moun avan mwa sa a fini. Li oblije al chèche 200 moun pou l bay dyab la. Ou wè pèlen an? Kiyès ki fè l fache? Se pou w antre ou pran. E w ap gade konpòtman yon seri de moun dan lemonn. Si se pa demon yo te ye, yo pa t ap ka aji konsa. An nou pran yon ti bagay piti ki montre w demon ne imen an kòman l aji. Depi lèzane 86 pou rive jodi a, gon fenomèn boule kawotchou nan peyi a. Tout moun wè sa. On Ayisyen pran on Ayisyen parèy li, li mete gaz nan kawotchou, li mete l nan kou on frè l, li met dife ladan l. Ou vle di m se on moun k ap fè sa? E gen de kote yo di m yo manje vyann moun nan. Ou vle di m se on moun natirèl k ap fè sa? Sè dènye tan, pason. Gen de zòm ki leve nan peyi sa, yo tiye timoun depi nan vant ak kout bal. Yo tiye timoun ki pral lekòl. Yo tiye granmoun, yo tiye jèn, yo tiye timoun. Kèlkefwa yo tiye yo pa pakèt, tankou nan Dèlma, tankou nan Raboto, tankou nan Bèlè, etsetera. Yo kidnape tout tip de moun. Yo pran ti bebe, yo pran timoun 8 an ki pral lekòl, timoun ki gen 2 mwa, timoun ki gen 8 mwa. Yo sot kidnape yon pastè la ki gen 78 an. Hein? Yo kidnape moun nan tout laj. Yo pran pòv tankou machann chabon. Yo pran moun ki se medsen. Yo kidnape polis. Yo kidnape moun nan ki se machann k ap vann nan lari a. Yo kidnape pastè. Yo kidnape tout kategori. Mwen menm, yon lè yo te kidnape m. Pou sa k pa t konnen, m ap di w sa, yo te kidnape m. M ap tou pwofite di, moun ki gen pwoblèm avèk manchèt, se pa sèlman manchèt la m genyen. Avan m te gen manchèt la, m te gen lòt zouti. E yo toujou la, toujou wouye, toujou koupe. Yo te kidnape m mwen menm. E si m ta ba w ti kal nan istwa kidnaping mwen an, se pa mwen yo te kidnape orijinèlman, yo kidnape yon pastè nan legliz la. M leve yon jou, te gen kèk frè ki te la, gen k la legliz la jis jodi a toujou, mwen di yo, m pral chèche pastè a kote yo kidnape l la. Yo pa t ban m adrès la, yo pa t di m kote, yo pa t konn ki moun ki te kidnape l la non. Men lafwa m genyen, zouti m genyen ke m konsilte, di m leve e al chèche pastè a. M rantre nan tanp la, m adrese yon lapriyè bay Bondye, e m di Senyè, bouch mwen ap fèmen wi. Paske men yo kidnape yon pastè. Kòman m ap fè ale Naples pou m al di yon kretyen vin nan yon konferans ann Ayiti? Kòman m ap fè envite yon kretyen o Kanada vin nan konferans, piske yo toujou di yo y ap kidnape nou ann Ayiti? E yo toujou vini. Sa vle di yo koute m, yo gen konfyans nan mwen. Konfyans nan Bondye, men nan mwen dabò, anvan yo gen konfyans nan Bondye a. M pati. M te gen 8 jèn gason ki pati avè m pou n al chèche pastè a. M pa konn ki bò l ye non. M pa konn ki bò l ye. Men pa lafwa m al chache l. E si m pa t konn anpil moun la te konn istwa a, m t ap wont pou rakonte l paske l sanble enkredib. Enkwayab. Amen. M rive jwenn yon kote ki gen ramifikasyon a kote yo kidnape pastè a. Yo kidnape m. Yo pran nou toule 8 plis mwen menm fè 9. Yo fouye nou, pran tout sa k te sou nou, epi yo, mwen m pa konn kòman sa pral pase. M pa t ankò konnen. Yo voye 6 ladan yo ale, te gen mwen menm avèk, yo voye 7 ale, mwen menm avèk yon lòt frè te rete. M ka ba w non li, se pastè Roudy. Pastè Roudy, lè w gade l, li sanble ak yon blan. Li gen je vè won, po l blan. Sa fè n te konn rele l blan, blan legliz la. Gen moun ki konn vin legliz la, yo wè frè Roudy, yo di, men blan legliz la, men blan misyon an. Paske l sanble ak yon ti blan. Ou imajine yo kidnape m ak yon ti blan. Fò gen lajan. Yo mande 50 000 dola ameriken, m pa t gen yon goud. M te dispoze depi lè sa pou m mouri. Ou wè jodi a l twò ta pou m di m p ap mouri. A? M te pale ak frè Léger, l do dèyè do m nan la, nan telefòn, di frè Léger, babay, paske m ap mouri, yo pral tiye m. Se kote m pral jwenn 50 000 dola ameriken. Sa m pral di a pa bon pou frè Roudy, l pa ta renmen tande l, men m espere l gentan geri. Frè Roudy te vle sove kite m anndan pou kont mwen. Pastè Roudy di moun yo, yo mèt lage l, li pral chèche kòb la. Lè m wè frè Roudy soti pou kite m anndan, m pa konn sa k ka rive l lè l sot deyò a. Oblije pale ak kidnapè yo. M di misye sa pa okipe l, se sezisman l pran. M di chèf kidnapè a pa lage misye non. Misye pa gen okenn kote pou l al jwenn kòb la. Dayè se lakay mwen l dòmi leve, mwen k ba l manje. E se pa t manti m t ap bay non. Se pa t yon manti m t ap bay non. Enben, m pa bezwen rakonte w rès istwa, dèyè maten yo te voye m lakay mwen. Vè dezè, pastè Pyè te vin jwenn mwen, yo voye mennen n ban mwen. M pa bezwen di w sa m te fè, sa k te pase, paske gen zòn m pa konnen, Bondye ki te fè rès la. Nou pa t bay 50 000 dola nou te sòti. Gras à l'Éternel des armées. Lè sa a, m swiv Bondye, m fè sa l di m fè, m repete sa l di m pou m repete, epi nou toule twa nou sòti sen e sof. Frè, se pa manchèt la sèlman m gen. Jodi a, m pran manchèt la pou yon rezon. M pran manchèt la paske m pa kwè ke Bondye ap fè ze poul mwen an fè ze pou mwen, men mwen menm, pou m kouche lakay mwen, pou m pa rasanble ze yo. Se Bondye ki fè poul ponn. Men lè poul la chak kote l pase l ponn yon ze, fò m mache dèyè l, m ranmase yo. Wi ou non? Se sa manchèt mwen an reprezante. Mwen di, remake sa, m pa konn poukisa yon pakèt moun move. M pa pwovoke gang. Èske m pwovoke yo? M pa fè yon diskou haineux. M pa pale mal kont gang ni kont chèf gang. M sèlman achte yon manchèt. E pou nou youn pa konprann ke se kou youn lòt pou nou koupe, m di se pou bandi a n achte l. Pou pa konprann, ou pral koupe kou m, koupe kou frè avè l. Nou di n achte l pou bandi. Men ki bandi? Nenpòt bandi. Nou pa pwovoke pèsonn. Si bandi yo, m pa kwè yo tèlman fache tankou pastè yo. Pastè yo pi move. Gon pastè ki rele m direktè mache. Li di, legliz la, nou menm ki la a, se machann nou ye, nou vin vann. Epi ke nou vin a 6 è di maten, ke nou vin a 4 è, mache ap fèmen a 4 è, m fè nou peye taks kanmenm. Sa pastè a konnen de mwen? Sa l konnen de nou? Èske moun sa a k ap pale konsa a, Bondye pa ta merite met yon ze cho nan bouch li? Bib la di, par ta parole tu seras justifié et par ta parole tu seras condamné. Lè w pale mal de yon sèvitè Bondye, Bondye chaje l pou l fè w peye sa. Li rele m direktè mache. Paske lè w vin isi a, se taks m vin fè w peye. M ap di l pa ak misye sa, paske c'est un imbécile, un imbécile n'apprend rien. Men Jules, m ap di sa pou lòt moun. Isi a, wi, se yon mache, m ap dakò. Yon mache. Men, nou pa vin vann anyen la, sa nou vin vann? Se achte n vin achte. E pa achte n vin achte? Nou tout la nou vin achte. Yo pa ba nou taks pou sa n achte, se peye n ap peye pou sa n achte a. E sa pou n ta peye a, Bondye peye l pou nou deja. Bib mwen an di, vin achte. Si pastè a te konn Labib. Se pa sa Bib la di? Vin achte. San arjan, san lò, san ryen peye. Ou vin achte sajès. Ou vin achte entèlijans. Ou vin achte konesans. Ou vin achte savwa viv. Ou vin achte edikasyon. Ou vin achte yon latriye de benediksyon ki pral pèmèt ou antre dans le royaume de Dieu. Pli presizeman, m pa yon direktè de mache k ap kolekte, mwen se yon distribitè de byen de la grâce de Dieu. Se sa Bib la di. Wè, pastè a pa konn anyen nan la Bib ditou. Bib la di mwen se yon dispansatè de diverses grâces de Dieu. Lè w vin isi a, m dispanse w kòman pou viv lakay ou ak madanm ou, kòman pou viv ak mari w, kòman pou viv ak timoun yo, kòman pou viv ak vwazinay, kòman pou respekte lalwa pou lapolis pa bezwen ap met men sou ou. Se pa sa m fè? Lè w vin isi a, du mieux que w kapab, nou aprann ou pou voye pitit ou lekòl, e kèlkefwa nou pran de twa ladan yo, nou peye lekòl pou yo. Ou vin achte, men w pa vin vann. Si pastè a, li menm, l ap koupe kou moun lòt bò an kachèt, n ap di a moun ki t ap tande l, paske mesaj Satan fasil pou l pase. Gade kòman byen bonè koulèv la di Èv, Bondye bay manti. Li konnen si w manje nan pyebwa, w ap vin tankou Dye. Epi Èv dakò. Èv dakò. M pa vle ou menm pou tande pawòl dwat e gòch k ap sot nan bouch koulèv, epi pou kite l nan lespri w, m ap lave tèt ou maten an. Lè yon moun jwenn ou epi w pale devan l, li di w menm yo lave tèt ou, ou di yes. Paske si tèt ou pa ta lave, ou t ap di betiz tankou anpil lòt moun. Ou t ap pran madanm moun menm jan ak anpil lòt moun. Ou t ap pran mari moun menm jan ak anpil lòt moun. Ou pa t ap kenbe tèt ou. Ou t ap nan politik. Nou gen anpil jèn ki t ap chante la maten an, e deyò w t ap ye. Paske nou lave tèt ou e nou pa kite l vid non. Nou mete kichòy ki presye ladan. Alò n ap di, men sa legliz la ye. Pastè a rele mwen pastè lame ti manchèt. M pa konn poukisa, m pa konn sa m gen ak pastè a. M poko janm rankontre l. M poko janm pale avè l. M pa janm al nan kwazad lakay li. M pa janm mande l favè. M pa janm mande l anyen ditou. Paske m pa fè konfyans nan yo. M pa vle antre nan asosyasyon dè pastè. M pa vle antre nan federasyon dè pastè paske si m te antre ladan, m ta pral fè 7 tou palè tou. Lè m ta fin fè 7 tou palè epi prezidan mouri, ki konsyans m t ap gen? Ou wè moun sa yo, yo pa enkonsyans, yo toujou ap pale sou moun toujou wi. Y ap kontinye pale paske yo pa moun. Se dè demon ne imen. Yo pa gen kontwòl tèt yo. Alò pastè ki di se pou n priye pou yo a, al priye pou parèy ou a. Pastè sa a kanpe, M pa konn sa l genyen avèk yon gwoup yo rele 400 Mawozo.